Dans les coulisses, behind the scenes, kòman mwen filme videyo m yo. M genyen kòm setup Sony FX30 lan ansanm avèk mwen. Mwen tou ploge l nan kouran la, epi mwen mete kas, yon kas ladann pou m kapab tande. Mwen itilize bouton sa a, bouton 6 la pou m tou record. Nou kapab wè jan mwen mete Sony FX30 lan. Sa fè m kapab mete l konsa pou m choute an vètikal. Se paske m achte sa a pou li. Kòm gen plizyè twou, donk mwen pran sa m ta sipoze mete anba, mwen mete li nan twou akote nan kamera a. On quick release plate ki kapab fè m choute an vètikal. Lè m anvi retire l, li vrèman trè fasil pou retire l. La a mwen lock li. Donk lè m anvi choute an 16 pa 9, mwen jis retire l, epi mwen mete li anba kamera pou mwen choute an 16 pa 9. Apre sa, mwen genyen Sony Top Handle la ki tou konekte ansanm avèk kamera a, ki pèmèt mwen kapab pran odyo a ansanm avèk mikwo sa nou wè nan men m la. Paske li tou konekte ansanm avèk li, mwen tou pran son an dirèkteman avèk yon mikwo ki pran kab XLR. Donk avèk Sony Top Handle la, mwen genyen opsyon sa. So mwen pran pi bon kalite son. Donk son an vin mono, men lè m ap edite, mwen jis fè l stereo, li pa bay pwoblèm. Apre setup limyè mwen gen la a, bon sou telefòn mwen oblije filme sa, sa se yon zanmi ki te pote l pou mwen. Mwen gen yon lòt limyè la, men li tèlman lè m mete l, li ale sou tout mi an nèt, m pa itilize l. Tout setup sa mwen gen all in one sa, kote m kapab mete limyè, mete mikwo ladan l, m kapab menm mete òdinatè m tou si m ap fè live. Mwen mete sandbag sa yo pou setup la pa chavire. Epi genyen wou, m kapab deplase l nenpòt kote m vle pou m al choute videyo. Espas mwen genyen an se vrèman yon ti espas. M sonje studio Ayiti m nan. Limyè prensipal mwen an la, dèfwa m mete l sou bò goch mwen oubyen dèfwa m mete l lòt bò a. Nan do m gen yon fake plant ke mwen mete sou yon ti bwat Amazon pou l kapab fè wotè a, paske m pa jwenn yon 60 pous. M t ap chèche yon 60 pous, men sa se yon 47 pous m kwè. Apre sa, mwen gen small rig sa. Bon, franchman m bliye non l. Anpil kreyatè genyen l, sitou lè w gen yon espas menm jan avè m kote w poko gen gwo setup. Tèlman l ba w anpil opsyon, mwen achte l, li rechajab, epi li vini ansanm avèk yon kòlonn filtè konsa, m te kab rele l konsa, yon kòlonn filtè. Ou kapab chanje, ou kapab wè chak videyo m yo, do yo diferan. Mwen gen limyè sa ke nou konnen m gen deja depi lontan. Mwen pwojte l sou mi an. Fè yon bon ti maryaj koulè, jòn ansanm avèk ble. Ase enteresan. Epi mwen gen po flè sa tou, yon lòt fo plant ankò, mwen mete sou tab la, men li pa konn la vrèman. Mwen jis mete l. Epi mwen gen limyè sa, mwen fè videyo sou li tou, sou chanèl la. Mwen mete l woz, men maryaj koulè jòn ansanm avèk ble a, m panse se li menm mwen pi renmen. Epi, sa nou pral ri. Kòm limyè segondè, se yon lòt ti limyè menm jan a sa. Mwen mete sou yon boutèy dlo, mwen mete l sou sa a, mwen annik mete l sou li, epi ki ban mwen ti sa w ap gade la a bò isi a. Se setup sa m genyen, se la mwen choute tout ti videyo m yo. Yon ti espas 4 pa 6 pye, trè piti, men n ap vanse. Tchaw!